Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. Bienvenue sur channel Jarabis kote m vin pale w de Wendy Trè Kare. Tout moun sa pase nan Trap Kreyòl, misye deside pou l kite Trap Kreyòl aprè maladi sa l te genyen an. Nou sonje Wendy se yon gwo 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 rapè nan Trap Kreyòl. Si w fenk vin sou chanèl la, abòne a chanèl la e like videyo a, kite kòmantè pa w la si w renmen videyo a. M vin pote pou ou videyo Wendy, eskize m, Wendy k ap kite Trap Kreyòl la. Sa fè anpil moun tris anpil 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 pou nou wè rap Trap Kreyòl la k ap kite l. 23 mas 1994 nan vil Leyogàn, 14 an aprè Wendy, 14 an aprè Wendy te vin fè premye videyo l an 2006 avèk Lil J, sa l pa t fè anpil gwo siksè. Sa Wendy te toujou travay paske li te met nan tèt li ke l ap yon wa nan trap kreyòl la. Anpil moun te renmen l fason li te rap, fason li te konn fè jeu de mots, fason li te konn fè jeu de mots. Wendy te toujou montre li gen talan. Jan nou te konn di l, li te fè yon videyo san rezon, livrezon. Wa ki gen pou l kite trap kreyòl la. Wendy. Depi 2010, Wendy di l ap kite trap kreyòl depi 2010. Sa fè anpil fanatik Wendy yo tris anpil, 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 anpil. Mwen menm ki se yon gwo fan Wendy, sa fè m tris anpil, anpil. E Wendy depi 2010 l ap pote 13 twofe nan yon ane. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou tout bagay yo Wendy ou te pote pou nou an. Longue vie au roi. Longue vie au roi. Mèsi mezanmi. Abòne a chanèl la pou tout videyo pou sa ka rive nou.